Gen yon rimè k ap kouri nan lari a ki ta fè kwè ke si yon moun se nan pwogram Biden ou antre e ke ou mèt ta vin marye avèk yon sitwayen ameriken, ou p ap ka ajiste estati w Etazini, sa vle di ou p ap ka jwenn rezidans Etazini, ou oblije kite Etazini pou al pran rezidans lan deyò. Èske rimè sa a se verite? Avan nou rantre sou èske l verite ou pa, ann nou wè ki kote rimè sa a soti. Rimè sa a genyen 2 prensipal sous. Premyè sous lan se desizyon de jistis ki apèn sòti ki bloke pwogram Parole in Place ke gouvèneman Biden-Harris lan te mete sou pye pou te kapab legalize estati yon kategori moun ki genyen plis ke 10 an isit. Kisa pwogram sa a te gen objektif fè? Men kisa k pase. Lè w antre isit Etazini, pou ke ou gen aksè ajiste estati w Etazini, sa vle di pou ke ou gen aksè aplike pou rezidans Etazini, lè m di aplike pou rezidans, sa vle di si w marye e ke yon moun ap ba w rezidans oubyen kèlkeswa fason ke ou pral gen rezidans lan, fòk ke yo te admèt ou nan peyi a, oubyen fòk ke yo te pawòl ou nan peyi a. Tèm sa yo ka parèt yon ti jan teknik, m pral eseye klarifye pou nou kisa sa vle di admèt oubyen pawòl Ozetazini. Lè yon moun antre sou viza isit Etazini, pa egzanp, ou antre sou yon viza touris, yo mete yon so sou paspò w, sa vle di yo admèt ou Etazini. Se pa ilegal ou antre, yo te tcheke w, yo admèt ou, ou antre nan peyi a legalman. Pawòl vle di yon moun ki rantre Etazini sou pawòl. Pa egzanp, pwogram Biden nan se yon pawòl ke li ye, yon moun ki rantre ladan l, sa vle di yo pawòl ou. Yo mete yon so sou paspò w ki vle di ke yo pawòl ou Ozetazini. Se sa k fè ke dokiman k nan men w la, li rele advance parole, ou jwenn pawòl, se lè finalman ou rantre Etazini e ke ajan CBP a mete so sou paspò w ki di ke yo pawòl ou Ozetazini. Donk, pou moun gen aksè pou ke ou ajiste estati w nan peyi a, fòk ke yo te admèt ou oubyen pawòl ou Ozetazini. Pou yon rezon ou pou yon lòt, gen yon gwoup de moun ki te rantre Etazini ke yo pa t ni admèt ni pawòl, sa vle di ki te rantre de manyè ilegal. Moun sa yo, menm si yo vin marye nan peyi a, oubyen menm si yo vin gen yon timoun ki genyen plis ke 21 lane ki deside ba yo rezidans nan peyi a, yo p ap kapab, paske yo pa t ni admèt yo, ni pawòl yo nan peyi a. Yo oblije kite Etazini pou y al pran yon viza rezidans nan konsila oubyen nan anbasad amerikèn. Ebyen, Parole in Place la te gen objektif pou te vin pèmèt ke moun sa yo pa bezwen kite Etazini pou ke yo ka ajiste estati anndan peyi a. Sa se yonn nan premye rimè, oubyen sa se yonn nan premye fè ke moun yo asosye avèk lefè ke wi, si se nan Biden yon moun antre, ou p ap ka ajiste estati w, ce qui est pratiquement faux. Yon moun ki rantre nan Biden se yon moun ke yo pawòl Ozetazini, se yon moun ki antre Etazini legalman. Kidonk, si l vin marye avèk yon sitwayen ameriken nan peyi a, li p ap bezwen kite Etazini pou yo ba l rezidans, paske li pa t antre ilegalman, yo te pawòl li nan peyi a. Dezyèm kote rimè sa a soti, se lefèt ke sou pwogram Biden nan, alò, pa sou pwogram Biden nan, sou gouvèneman Donald Trump lan, te gen yon litij antre yon sitwayen Salvadò avèk DHS. Ki litij li te ye? Lè yon moun te rantre ilegal lontan, epi w vin gen tps, avèk tps la ou kite peyi a, ou retounen ankò, silèvre ke lè w te premye rantre a, yo pa t admèt ou ni pawòl ou, men lè w vin gen tps la ou tounen rantre, yo vin pawòl ou fwa sa a. Ebyen, sou DHS, premye gouvènman Donald Trump lan, te gen yon nouvo polisi ki enplemante ki di ke admèt ke yo konsidere a se premye admèt la. Sa vle di ke si w te antre ilegal Etazini, menm si w vin gen tps, ou kite peyi a, ou tounen ankò, e ke ou vin pawòl, ou vin gen yon I-94, yo still pa konsidere ke ou pawòl Ozetazini, ou oblije kite Etazini pou ke ou ka ajiste estati w. Mentnan, Joe Biden vin pran pouvwa a, li vin revoke polisi sa a ke DHS Donald Trump la te pran. Donk, gen posiblite pou Donald Trump retounen avèk menm polisi sa ankò, de sòt ke yon moun ki te rantre ilegal Ozetazini, sa vle di, lè m di ilegal, li pa ni yon moun Biden, ni yon moun ki pase pa Meksik atravè aplikasyon CBP One nan. Moun sa yo pa rantre ilegal Etazini, yo rantre nan kad yon pawòl. Pawòl moun ki pase pa pwogram Biden yo, yo rele pawòl sa HHP. Pawòl moun ki pase sou fwontyè Meksik yo atravè aplikasyon CBP One nan, yo rele pawòl sa DT. Donk, moun sa yo pa rantre ilegal, yo rantre nan kad yon pawòl. Donk, li posib ke, li posib pou ke Donald Trump retounen sou menm desizyon sa a ki pral pini moun ki te rantre ilegal pou la premyè fwa isit, kote ke menm si yo vin gen TPS, yo kite peyi a, yo tounen ankò, yo p ap ka ajiste estati yo isit. Men sa a, ankò yon fwa, Donald Trump poko retounen avè l, nou di gen yon posibilite. Sepandan, sa a an okenn fason pa konsène moun ki rantre nan pwogram Biden yo, paske moun sa yo pa rantre ilegal, lè yo te rantre isit, yo te pawòl yo. Donk, si moun sa vin marye Etazini, li p ap gen okenn difikilte pou ke li ajiste estati l. Pataje videyo sa a, e sitou, pa bliye abòne a paj la pou w ka toujou wè update nou yo sou kesyon imigrasyon.